Lide pou konstwi Ayiti nou vle a. Ayiti ap viv yon kriz ki la depi kèk tan. 33 lane apre diktati, menm pratik yo ap kontinye. Nou pran lari, nou toujou ap rele aba. 17 prezidan pase, 22 premye minis pase, poko gen ankenn rezilta. Ak Petrocaribe Challenge lan, nou mande pwosè. Men sa nou ap mande tout bon, se fini avèk enpinite ki nan peyi a pou n ka konstwi Ayiti nou vle a. Pa gen solisyon prese prese ki ka retire nou nan sa nou ye a non. Nou bezwen yon plan. Yon plan pou tabli yon nouvo sistèm politik kote kontra nou genyen ak Leta a, se nou ansanm ki deside l. Plan sa dwe baze sou yon vizyon nou tout pataje. Tout Ayisyen, tout Ayisyèn dwe viv nan diyite. Dokiman sa prezante yon pwogram pou nou fè plan sa reyalize. Plan an disponib sou entènèt nan adrès www.ayitinouvlea.org/pwogram. Viv nan diyite, yon vizyon sou lontèm. Plan global la tabli pou 30 lane. Plan divize an 9 tematik ki regwoupe an 3 gwo preyokipasyon. Akonpanye egzekisyon plan global la. Nou di 3 preyokipasyon, 9 tematik, 27 desizyon. Sonje Ayiti nou vle a se lide anvan lide. Se yon ansanm desizyon k ap mennen nou nan Ayiti nou vle a. Fò nou chanje enstitisyon yo, jan jistis sosyal la mache, epi jwenn kòman pou n finansman chanjman an. Chak Ayisyen dwe viv nan diyite. 3 preyokipasyon, 9 tematik, 27 desizyon. Se yon seri desizyon nou dwe pran pou n rive nan Ayiti nou vle a. Ayiti nou vle a, se lide anvan lide. Fò n chanje enstitisyon yo, jan jistis sosyal la tabli, epi jwenn kòman pou n finanse chanjman nan peyi a. Ayiti nou vle a kòmanse ak yon lide. Lide chak Ayisyen, chak Ayisyèn dwe viv nan diyite. Se dèyè lide sa a nou deside pou nou mache, jou pase anvan lide. Lide sa a, se avè l n ap fè revolisyon nou an. Lide Nesesite pou n reklame inite pèp ayisyen an. Se pou sa, pwojè Ayiti nou vle a fonde sou twa prensip fondamantal. Respè youn pou lòt. Angajman nan konstwi yon vizyon ki menm pou nou tout, epi solidarite pou bay sa ki pi fèb yo jarèt, nan mete talan nou ak konpetans nou ansanm pou pwopoze yon lòt modèl sosyete. Twa prensip sa yo koresponn a twa preyokipasyon. Feblès ki gen nan enstitisyon nou yo, pwoblèm jistis sosyal nan peyi a, ak kijan pou finanse devlopman peyi Dayiti. Se pou sa, pwogram Ayiti nou vle a santre l sou twa gran aks. Envestisman nan moun, kote nou jwenn ledikasyon, manje ak lasante. Envestisman nan jan moun ap viv. Kote n jwenn ekonomi, lakilti, epi travay. Envestisman nan kote moun ap viv, sa vle di anviwònman, enèji, sekirite. Aks 1, Envesti nan moun. Edikasyon bon kalite pou tout moun. Desizyon 1, Bon jan kontwòl kalite ak metòd modèn ki itilize lang kreyòl la kòm zouti prensipal. Desizyon 2, Anseyan ki metrize sijè yo, travay pwofesè valorize. Desizyon 3, Tout moun gen aksè pou yo ale lekòl, kèlkeswa laj yo oswa kote yo rete. Manje. Manje lokal aksesib nan yon mache pwoteje. Desizyon 4, Pwoteksyon epi devlopman mache manje lokal la. Desizyon 5, Ogmantasyon pwodiktivite agrikòl peyi a. Desizyon 6, Valorizasyon ak entansifikasyon dirab pwodiksyon agrikòl pou fanmi yo epi aksyon kolektif peyizan. Lasante. Lasante inivèsèl garanti. Yon peyi kote tout moun jwenn lekòl, manje ak lasante. Yon peyi kote chak grenn Ayisyen. Chak grenn Ayisyèn gen menm chans pou l reyalize rèv li. Yon peyi kote chèf respekte lalwa, enpinite kaba, tout viktim gen rekou, koripsyon pa gen plas li. Nan Ayiti nou vle a, chak sitwayen, chak sitwayèn konnen se responsabilite li pou li fè Leta pran bon mezi pou pèmèt chak moun viv tankou moun, nan lonè ak respè, san yo pa bezwen kolòn, san yo pa oblije konpwomèt tèt yo. Nan Ayiti nou vle a, dwa tout moun alawonnbadè respekte, kèlkelanswa laj yo, sèks yo, koulè po yo, relijyon yo, oryantasyon seksyèl yo, andikap yo, nivo etid oswa nivo richès yo. Nan Ayiti nou vle a, pa gen repiblik Pòtoprens, pa gen andeyò. Chak depatman, chak komin, chak zòn, sèvis de baz ki nesesè epi ki aksesib pou moun k ap viv ladan l. Konsa, yo p ap oblije deplase al chèche lavi lòt kote. Nan Ayiti nou vle a, lasyans gen premye plas nan desizyon yo. Konpetans prime sou zanmitay. Lojik sou emosyon. Nan Ayiti nou vle a, enstitisyon nou yo fò epi yo enklizif. Pouvwa yo endepandan. Moun yo angaje. Ayiti nou vle a, se ansanm n ap konstwi l. Kit sa k ap viv nan seksyon kominal, kit sa k ap viv lavil, ni moun k ap viv Ayiti, ni sa yo k ap viv lòtbò. Tout pitit peyi a ka fè tande vwa l. Tout pitit peyi a ap mete men ansanm pou mennen Ayiti kote li dwe rive a. Yon envitasyon pou konstwi ansanm Ayiti nou vle a. Vizyon Ayiti nou vle a tabli apati 12 533 twit, sa ki fè antou 388 575 mo ki te tounen 821 paj. Sòti 14 jiyè 2018 rive 20 oktòb 2019. Pwogram Ayiti nou vle a, li dwe tabli menm jan an. Nan konsiltasyon sou entènèt ak rankont fizik, atravè chapit asosyasyon an, atravè gwoupman, asosyasyon ak lòt enstitisyon sosyete sivil la nan tout peyi a. Metodoloji sa baze sou konviksyon nou genyen nan Ayiti nou vle a, solisyon yon pwoblèm dwe soti nan de tip ekspètiz. Ekspètiz moun k ap viv sitiyasyon an. tankou popilasyon an, epi ekspètiz moun ki etidye sitiyasyon an. Nèf gwoup tematik Ayiti nou vle yo k ap reflechi. Se konbinezon de ekspètiz sa yo ki pou fikse pwojè a, pwojè Ayiti nou vle a. Yon pwojè ki ap sòti nan repons twa kesyon fondamantal sou chak domèn entèvansyon, chak preyokipasyon. Aksè, obstak, solisyon. Konsiltasyon nasyonal se yon peryòd pou tout pitit peyi a ekri lavni peyi a ansanm. Konsiltasyon yo ap kòmanse apati 14 fevriye 2019.